m wè ou pa gen rad. M pral soti, ou mèt rete la, m pral soti, m pral achte rad pou ou. Ou tande? Ok, dakò, mèsi anpil. M ap vini. Ok. Dakò? Ok. Mesye, Bondye retire m nan lari a vre. Humm. Mèsi wi Jezi, mèsi papa. Bon, Sandra yon bèl timoun tankou konsa, m ta renmen fè wout la avè w. M pa konnen poukisa ou jis mean konsa, m pa konnen poukisa cheri. Non mesi, ou pa ka fè wout la avè m paske m vrèman prese. Waw, yon bèl timoun tankou konsa, m ta renmen ou akonpanye m. Ah, e si w poze mwen m pa gen tan pou sa. Bon, yon bèl moun tankou konsa, èske m ka pa chwazi pou m pale avè w? Mesi, m pa gen tan pou m tande w, m ale. Ah cheri, m ta renmen rewè w ankò. Gèt mesye! M wè manzè pase la men genlè m ap vin poze m la chak jou wi pou m wè si m ka jwenn li gen kontwòl li. Se madanm sa petèt li te ka nan men m. M ap swiv bagay yo m wè. M ap poze m wè. Bèl bebe m nan. M wè lòt wikenn yo te konn toujou pi bon wi cheri. Jodi a m pa konprann ou non. Se pa ou konnen yon tan pou chak choz. Tèt chaje. M pa konn si se paske nan lòt yo pafwa nou konn sot byen fè l, byen mate la yo. Tèt chaje. Men menm si menm lè w kou tris ou toujou bèl. Mèsi, ou menm osi. An palan de sa, kilè madanm ou ap vini soti anpi w? Bon, cheri, sa vle di ke ou konnen gen yon pakèt preparasyon m bezwen fè akoz ou konnen fi a, li tèlman renmen bèl bagay, fò m fè yon preparasyon pou m kapab gen yon, pou m kapab jwenn yon bon kay. Jis, se sa k fè ou wè m ap travay nan sans pou ke m kapab fè tout bagay yo parèt d'une manière nan sans kòmsi lè l vini pou l gen yon jwa nan kè l. E mwen menm, kilè w fè kè m kontan menm? Pa bliye se pou ou mennaj mwen, mwen arive pèdi mennaj mwen. Wè, m ka eseye konprann cheri men ou konnen kòm nou tout bagay te gentan la, m pa vle retounen dèyè ankò. Ou deja konnen kòman tout bagay ye. Men li poko ap vini non cheri. Mesye, humm. Tann dat m pa kouche sou yon kabann Bondye. Kabann nan souf. Humm. Epi lari a fè po m di tèlman m kouche sou vye bagay yo wi. Mwen pran ti kouche. Cheri. Oh, ou vini? Bon, m te di w se rad m te dèyè pou ou paske m pa t ka kite w ak menm rad sa a. M te wè si m jwenn yon rad pou ou. Bon, m achte yon rad la. M pa menm konn si l ap bon pou ou paske zanmi m an se m pa. Men monchè, m achte pou mare tèt ou. M achte. M achte ti bagay sa pou mete. Bon m pa gentan fè anpil acha non, se sa m achte pou ou pase pou ou te chanje sa. Ok, mèsi anpil wi. Bon. L ap bon wi, waw mèsi, mèsi anpil, mèsi. Dakò cheri, pa gen pwoblèm. Mèsi. E bon, degaje w, e swa pral benyen, benyen chanje, epi. Mwen menm m pral chanje rad sa yo sou mwen an pou n ale fè yon ti mache tande. Enben ok, pa pwoblèm m ap fè sa. Dakò? Ok, mèsi anpil. Dakò cheri. Mèsi. Men kounye a m gen rad, m gen yon sèl ti penitans sou mwen nan lari a men kounye a m jwenn rad pou m mete. Oh mèsi Bondye, mèsi papa. Ebyen cheri, si l poko ap vini, kounye a nou pral byen pase. Ebyen cheri, se te pou byen pase. Ou konnen kòm toujou, nou pral byen pase. Men sèlman, sa vle di ke m pa konnen si l pa ta rele m pou l ta vini. M panse anvan l vini fò l rele m. Men l poko ap vini. Nou pral byen pase. Jan w renmen pase yo. Li fè m ri. Chaje. Waw. Antouka, malgre w te fin di m on tan pou chak bagay, men ou konnen m toujou ap obsève. Se kòmsi cheri m wè depi lè w fin voye tiye patnè a, ou tris. An cheri, se pa, m jis santi m tris, m wè m rete konsa m tris, men se pa paske yon bagay ki grav mwen santi m gen ankò. Sèlman m wè m tris, dakò? Tèt chaje, men m panse kounye a la se li ki te, ou te toujou gon santi w gen yon pwoblèm paske li te toujou konn ap veye w, men kounye a cheri, li pa gen moun k ap veye nou ankò, ban m love la bebe. Se sa, m panse m ap fè sa. M ap tann paske m kwè ke lè w nan san ou, bagay yo konn byen pase wi. Ou tou di lè m nan san m, paske se sa m renmen avè w la, ou renmen bay verite a, dakò? Pa gen danje chouchou. Mwen gen tan mwen chache sa. Cheri, mwen gentan fini wi. Oh, ou gentan chanje w? Wi. Kote w t al chanje w la? M anba m te tou chanje m epi. Ah, ok. Men e rad sa yo nan fò jete yo wi. Mwen pap ka kite mizè a sou ou, fò w jete yo. Ok. Dakò? Dakò. Met bagay nan dlo. Byen. Ou bèl wi cheri. Mèsi. Ou menm tou. Mwen kontan sa. Ebyen, sa n fè, n ap soti, n al fè ti mache. Ebyen, ok, n ap fè. Dakò ma chérie. Waw antouka bebe bon m felisitew paske pa gon lè m ta di m bezwen w ou toujou banm love la ou toujou banm tan an cheri waw m pa wè kòman m te ka eksprime m ankò non men pou m te kapab fè w plèzi donk m te fè sa ou konnen lè yon moun abitye avèk yon bagay lè w kite l soufri de sa l te abitye a donk li pap santi l alèz donk. Mwen m te fè sa jis pou m te ba w ti tan sa, pou m te ba w ti love sa. Donk m pa p ret anpil non. Ou pral ale? Mwen prale cheri. Ebyen ok. Bon la. Wouh! Di m non cheri, kòman w santi w kounye a pandan w ansanm avè m nan? E bon, nou fè ti mache vrèman. Kòman w santi w avè lè w te nan lari a? Mwen santi m byen, m santi m trè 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 byen. Se vre? E m di Bondye mèsi tou paske li tire m nan lari a pa rapò a mizè m t ap pase. Li fè m gras e li tire m. Bon, m ka di tout sa se gras Bondye vrèman paske lè m te fèk rankontre w nan lari a ou te di m konsa ke ou te wè m nan rèv ou. Bagay sa ou wè m te chèche w. Sa vle di Bondye te gentan gen plan sa, se sa k fè li te voye m chèche w. E jou mwen te kouche m di w ke m wè yon limyè byen briyan epi m tande yon vwa pale nan limyè a, di m se pou m ale tèl kote, moun mwen wè a, se pou mwen li ye. Sa vle di, si m avè w nou ka ansanm jodi a, m ka di se Bondye ki fè n ansanm.